Kòman pou kreye yon kont TikTok viral. Alò jodi a se videyo sa m pote pou nou. Gen yon moun ki te kite yon kòmantè pou di m konsèy kòman m kapab kreye yon kont TikTok ki viral. M te di konsa sa mande di tan e ke m te pran le tan e ke m te pataje ide a ansanm avèk lòt manm ki nan gwoup la e ke n te fini pa tire yon konklizyon kòman w kapab kreye yon kont TikTok ki viral. Kreye yon kont TikTok viral li pa menm jan avèk ou leve yon bon maten w kreye yon kont TikTok. Leve bon maten kreye yon kont TikTok, sa pa, li gen dwa mache, li gen dwa pa mache. Men kreye yon kont TikTok viral, sa mande tan. Se poutèt sa jodi a pèdi tan e ke nou byen elabore sijè an e ke nou pral pataje l ansanm avè w. Ok, jis avan n kòmanse n ap prezante nou dè eskiz kote n te fè plizyè tan kote ke nou pa t pibliye sou chanèl lan e ke koz yon ti rezon pèsonèl e ke nou pwomèt ou e ke w ap jwenn videyo prèske chak jou. Ok, pou n kòmanse avèk videyo a. Nou vini a 8 konsèy kòman w kapab, si w swiv yo alalèt, m garanti w chèn ke w pral kreye an ap viral. Premyèman, chwazi yon non ditilizatè ki akwochè. Lè n pale de chwazi yon non ditilizatè ki akwochè lan, kreye, chwazi yon non ki memorab. Pa egzanp, si w ap ekri, si w ap pran yon non, yon non ke moun kapab memorize fasil. Li pa yon non kote ke menm si moun nan wè l, li p ap ka ekri l. Pa egzanp, gen moun ki ekri yon non ki gen tirè, ki gen yon pakèt bagay ladan, e ke sa ap pran di tan. Pa egzanp, m pral pran yon ti egzanp klè sa, ou gen dwa kreye yon kont ki make Tuteur. Sa, se jis yon egzanp. Tuteur, kòmsi yon nenpòt moun ka ekri Tuteur. T-U-T-E-U-R. Kòmsi se yon non byen fasil e ke tout moun kapab wè l. Non sa ke w pran, li reflete avèk kontni ke w pral pibliye a. Pa egzanp, ta di, non TikTok mwen an se Movie. E ke kou wè Movie, se yon non ki vrèman senp, Movie. A yon lòt egzanp m pran. Ou ta wè Movie, Movie nenpòt, depi w wè Movie, ou wè kòmsi tout sa ki gen rapò ansanm a Movie, ou wè bout de bout videyo, tout sa. Èske n konprann? Sa se yon non kote ke non sa ki akwoche ansanm avèk kontni ke mwen pral pibliye a. Dezyèmman, pibliye de kontni de kalite. Lè m pale pibliye de kontni de kalite a, se pibliye de kontni kaptivan. Se pa sèlman leve yon bon maten e ke ou annik rale telefòn ou, ou pibliye yon videyo. Non. Kreye de kontni avèk de wot kalite. De kontni kòmsi lè m pale de kontni a de wot kalite a, yon kontni kote si moun nan, yon moun pa fòse zye l pou li wè imaj. Pa egzanp, yon moun k ap pibliye avèk yon iPhone, w ap wè imaj la byen lwil. Kòmsi w wè li fèt avèk de wot kalite. E ke videyo la, asire w ke videyo la byen. Si l posib, ou kapab menm monte l avèk yon kamera. Si w bezwen kòmsi gen plis ide de videyo, kòmsi kote ou kapab kreye de videyo kaptivan, ou kapab ale sou kòmsi de tiktokè ki yon ti jan pi trè rekoni, ki kote ki pibliye de videyo, ki pibliye de videyo kote ke ki fè de milyon views, w ap wè kijan yo pibliye l, kòmsi ki metòd yo anplwaye, ki efè sonò, tou sa yo anplwaye pou yo kapab fè videyo, ou kapab itilize yo nan videyo pa w la tou. Twazyèmman, soyez créatif et original. Lè m di w se yon moun ki kreyatif, e toujou eseye vini avèk de bagay nouvo. Toujou envante pwòp bagay pa w. Kòmsi lè w kreye de, lè w vini avèk de kontni orijinal, e kòmsi kote ke se pa lòt moun, ou ka toujou antre nan challenge, w ap jwenn sa pi ba. E ke lè w kreye kòmsi de videyo ki kaptivan e ke videyo sa yon kontni ki orijinal, e lè sa yon moun, moun nan pa, yon moun, lè sa moun nan poko, poko ko wè videyo sa. Se ou menm ki vini avè l. Lè sa li gen plis chans kote ke pou l al jwenn avèk sa anlè a, kòmsi nan nimewo 2 a, pibliye de kontni de kalite a. Lè sa li, videyo a vin kaptivan. Lè sa moun nan anvi gade l paske se yon kontni ki, se yon bagay ki orijinal, ki ou menm ki vini ansanm avè l. Lè sa li plis kòmsi pou gade. Ou ka, lè yon moun ap gade yon challenge, ou nan gade yon premye, gade yon dezyèm, challenge lan gen dwa bèl, men li gen dwa rive sou youn, li pase l. Men si w kreye, men si w kreye yon videyo kòmsi ki yon videyo ki orijinal a ou menm, lè sa moun nan gen plis chans pou li gade videyo la jiska lafen. 4, itilize lè tandans. Lè m pale de itilize lè tandans lan, lè videyo kòmsi ki kote ke ki yon ti jan popilè sou TikTok. Yon videyo kote ke moun ap fè yon challenge, ou gen dwa antre nan challenge lan tou. Sa va ede, sa va ede videyo la, channel ou an plis, paj TikTok ou an, sorry, ki vin plis viral sou entènèt la. Paske lè sa ou antre nan yon challenge, lè sa anpil moun ap gade challenge lan, lè sa paj ou a, TikTok gen plis chans pou l sigjere l devan moun pou l gade videyo yo. E ke itilize pou kòmsi pou kapab demake lè w itilize de videyo kòmsi pandan ke ou nan challenge lan, men fè bat pou fè challenge ou an yon fason kote ke ki diferan de lòt yo. E sa m ap di w nan nimewo 3, orijinal. Vini a de kontni kote ke ki orijinal, de kontni ki pwòp a ou menm. Se pa de kontni kote ke menm si w nan yon challenge, men itilize challenge lan de manyè diferan, kote ke ki kapab un peu kaptivan, ki te nan konsèy nimewo 2 a. Ok, nimewo 5 se interagissez avec la communauté. Interagissez avec la communauté. Lè moun yo fè de kòmantè, toujou bat pou reponn yo. Paske sa, li vrèman kenbe yo. Otomatikman, yon moun ki fè yon kòmantè e ke w reponn li nan kòmantè avèk yon videyo, m garanti w, moun sa ap abòne avè w nèt. Menm si l te gen abòne avè w, li te gen lide dezabòne, moun sa tou abòne avè w nèt. Lè sa, l ap menm pran videyo w lan, li telechaje l, e ke l ap mete l sou paj li, l ap mete l sou stati l, tu vois. E ke l ap mete l sou stati l, e ke lè sa, moun ap wè kòmsi tèl kreyatè reponn li, e ke kreyatè sa reponn li an, li pral eseye pran non sa pou l al gade videyo w la. Pandansetan lè moun nan al gade videyo la, èske se vre moun sa reponn li an? Pandansetan tou lè sa moun nan ap tou abòne, l ap tou kite yon kòmantè tou. Se sa m ap di w, reponn, eseye enteraji ansanm avèk kominote w la. Sizyèmman, itilize des hashtags pertinents. Itilize des hashtags pertinents. Des hashtags, pa egzanp, mwen menm pèsonèl, avèk kont mwen an, mwen konn pèdi tan, mwen kreye, mwen ekri yon lis hashtag. Hashtag sa yo pèmèt kote ke yo pou referansye w, kote ke moun nan itilize yon hashtag, pa egzanp, yon hashtag viral. Anpil moun itilize hashtag viral. Epi lè sa, sa pèmèt algorit TikTok lan voye videyo lan oubyen sigjere videyo lan devan yon moun, devan moun k ap gade videyo yo. Setyèmman, pataje sur d'autres plateformes. Pa sèlman pibliye yon videyo sou TikTok sèlman. Pran videyo a, pran lyen videyo a, lage l sou stati w, pataje l sou Twitter, Instagram, Facebook. Sa ap ede w, Telegram osi. Sa ap ede, sa ap voye yon mesaj ba platfòm, ba algorit TikTok la, padon. Kote ke li di videyo w la e ke li gen plizyè lòt trafik ki soti entèn, ekstèn. Epi lè sa, l ap pèmèt ou, l ap pèmèt algorit la plase videyo w lan devan e lè sa w ap fè plis views. Paske se objektif lan sa. Epi uityèm nan pou fini, se soyez régulier. Soyez, kòmsi lè m di w soyez régulier an, se toujou bat kote ke pou pibliye regilyèman. Si jodi a, pa egzanp, si m di w m ap pibliye chak 2 jou, e ke mwen pibliye chak 2 jou. Lè sa w vin gen yon lye de randevou ansanm avèk kreyatè w la, ansanm avèk followers ou yo. Kote depi jou sa rive, yo konnen yo gen yon nouvo videyo k ap soti sou TikTok. Epi pa bliye tou, pou fini, m te di m ap ban nou, m pa di sa, m ap ban nou bonis pou moun ki gade videyo a jiska lafen. Pou moun ki gade videyo a jiska lafen, mwen gen yon bonis. Bonis lan se kòman pou kapab kreye yon kont TikTok. Kreye yon kont TikTok, li fasil, men lè w ap kreye l lan, gen yon erè ou kapab fè. Si w fè erè sa, m garanti w kote ke chanèl ou an p ap ka fè lajan ansanm avè l. Kisa li ye? Se lè w ap kreye chanèl YouTube an. Si w nan yon peyi kote ke pwogram patenè TikTok lan pa elijib ladan, m garanti w fòk ou tyen aske lè w ap mete nimewo telefòn nan, ou pa valide l ansanm avè l. Pa egzanp, mwen menm, mwen Ayiti, mwen p ap fouti kreye yon kont TikTok ansanm avèk nimewo Ayiti a. Si m fè sa, li p ap monetize. Dakò? Ok, yon moun ki gen lide pou ede nou, ou kapab toujou fè sa. Avèk ti sa w ap gade avèk Super Thanks, avèk Super Sticker tou, ou kapab voye, ou kapab voye ou kapab voye sipòte nou fason w vle. Ou gen dwa fè sa 5 dola, 10 dola. Sa ap ede nou pou ka achte yon nouvo materyèl e ke nou kapab kreye de kontni de pi bèl kalite. Dakò? Mèsi dèske w te gad video a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Aktive klòch notifikasyon an de manyè aske w kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa n lage yon video. Bye bye a la pwochèn pou yon lòt video.